Mache a fè ping pong. On jou monte, on jou desann. Apre kèlke jou ke Wall Street t ap byen mennen, nou kapab di ke yè jedi, li fè yon bès konsiderab de plis pase 1000 pwen, e maten an, li gen tandans rebondi. Men sa pou ke nou retni, se ke mache a gon enstabilite ladan l, e depi l gen enstabilite, ebyen, anpil moun gen tandans retire kò yo ladan l, sitou moun ki pa genyen sa ke nou rele konpreyansyon de sa k mache a vrèman. Donk, pou kounye a, pou se vandredi, Dow Jones Industrial Average, prensipal plas bousyè de New York, pral kòmanse a otè de 25 578 pwen, le Nasdaq a 9 735 pwen, le SP 500 a 3055. Alò, an nou konsidere kòman l te kòmanse semèn nan, prèske otou de 27 000, de 27 000 li tonbe a 25 000, donk nou kapab di prèske gen 10% nan mache a ki pèdi. Donk, anpil stock, sitou stock aksyon nan konpayi aviyasyon yo, otèl, restoran, ki t ap reprann, nou vle di o nivo stock, pa nesesèman antan k aktivite ekonomik, paske anpil konpayi sa yo resevwa lajan nan men gouvènman an, e sa yo fè avèk pwogram ke yo resevwa lajan nan men gouvènman an, yon bon pati nan valè lajan sa a te ale envesti nan mache bousye a pou ke stock yo k t ap bese, ebyen kounye a yo reachte stock yo ki vin fè ke valè a ogmante. Se tankou w ta gen yon balon, ou gonfle l, men li pa nesesèman vin gen plis aktivite ekonomik. Donk pou kounye a, nou poko ap di ke this is a bust, e sa vle di nou konnen ke mache bousye a gen tandans a lon tèm kenbe valè li, men pou kounye a, valè ekonomik yo poko vrèman suiv mache a, e sitou ke reouvèti ki fèt la montre ke ka kowonaviris yo gen tandans repati vè la hausse, sitou nan zòn tankou la Florid, nan zòn tankou Oklahoma, yon pakèt bann kote, ebyen ka kowonaviris yo montre ke reouvèti la gen dwa gon dezyèm vag ki pi difisil, menm si ke otorite ekonomik yo deja anonse ke yo p ap refèmen ekonomi an jan sa te ye ankò. Baril petwòl la, vandredi maten a 35 dola 27, pri pwodui petwolye yo lejèman bese konparativman ak jan sa te ye yè jedi. Nan nivo mache chanj, yon ewo a 1 dola 15 e dola a pa rapò a dola kanadyen an fè 1 dola kanadyen 35, pa rapò a la gourde haïtienne, dola ameriken antre 108 e 110 goud, men nou konnen ke ofisyèlman ou ofisyezman nan pifò kote k ap fè tranzaksyon yo, yo mete l deja a 115 goud. Nan nivo mache cryptocurrency, Bitcoin a la hausse, Bitcoin autour de 9480 dola pou yon Bitcoin avèk yon tandans ke li kapab kontinye monte. Se te prensipal nouvèl ekonomik pou semèn sa a, Roosevelt Jean-François du Réseau de l'information économique BizNews.